konnen tout bagay anfòm bò kote pa w. Ew, m pa janm tande w fè sa k bon. Ah, mesye a la l poze l wi. Ebyen ok. Ebyen m p ap twò kenbe w non. M pral okipe la baby. Ok dakò boo. M ale. M te kontan tande w. Tati. Cheri kòman w ye la? M pa pi mal non. E m pa janm wè w sot deyò, sa k pase? Mwen la wi. An pasan, kòman sèvant la ap sèvi avè w nan kay la la? Bon, sèvant la pou m byen di w Tati, li pa gen anyen. Men sèlman, li mete twòp sèl nan manje yo. M pa ka manje anpil sèl. M ap jere sa cheri. Ou konnen m ka jere ti sa. E nenpòt ti bagay ou t al fè w la, se vin di m sa wi. Vin di m sa. Paske se yon moun la m siyale la pou m voye l ale. Ok. Jodi a m pa manje non. Se vre? Ou pa grangou? M grangou wi. Sèlman te mete twòp sèl nan manje. Manje a Ah, men kisa w ta manje la? Fè yon ti labouyi pou ou? Non, m anvi manje chiko. Ah, chiko. M raple m te gen yon 50 goud nan pòch mwen la. Rive deyò a la, w ap wè boutik la epi w ap achte chiko a. Ki bò m pral achte sa? Ah, deyò a la w jwenn chiko, tout deyò a la e chiko. Anben ok. Mwa. Jolie fifi. A frè pa m, depi wè m vin la men, nou konn poukisa m vin la deja men. Monchè, pa di m se pou menm dam swadizan kouzin ou an non frè. Brother, kòmsi w te konnen frè? Ebyen sa fèt, sa k fè w ankò la? Ou sonje lè m te vin kote w bò lakay ou a, lè m te di w konsa m pral pale a manzè, manzè bay. Lè m t ap pale avè w la, lè w di m mèt al pale avè l pou l ka konprann mwen an. L ap konprann ou. Brother, an pale ak mwen nan kafou a, manzè kenbe m nan kòlèt menn. Bon mwen se pou m pa tounen men fanm bonè. Manzè sa kaje m menn. Ebyen sa fèt ankò menn. Pou menm bòn nan ankò, menm vye sèvant lan. Non, met bagay sa de kote monchè, bagay bòn sa mete l de kote monchè. Sa pase ankò aprè sa? Brother, sa li pa vle konprann ou? Ah, se ki pwoblèm m genyen menn? Santi moral mwen vrèman ba nan kay la menn. W ap jwenn sa menn. Sitou si nèg la konn sèvi byen avè w menn, w ap jwenn sa menn. Yo, misye jere m byen menn. Tout sa m di misye menn, misye konprann mwen. Tout sa m di l, li konprann mwen menn. Bagay sa gen lanmò ladan li papa. Tout sa w bezwen nèg la ba ou l menn, epi w ap rache madanm nèg la konsa menn. Kòman lanmò a menn? Ah monchè, wè bagay la gen lanmò ladan li monchè. Brother, m renmen fi a menn. Renmen fi a sèl menn, bon konnen l mari renmen l menn. Ah, mari, ki bagay mari sa w ap di la? Brother, m pa konsidere misye kòm mari manzè wi. Nèg yo pa fè nenpòt pwen mesye. Antouka frè m, yon konsèy m bezwen nan men w menn. Kijan pou m jere bagay yo? Kisa l pral ba ou menm? Si nèg la byen sèvi avè w menm, epi w jis kole nan kò madanm nèg la menm, e w di w renmen madanm nèg la menm. M pa ka di w kite l, ou te gentan avè l deja menm. Jere mari w menn, jere mari w nan kay la. Jere mari w nan kay la menn. Senpleman menn, m pral jere mwen sa lòt jan. Se bagay sèvant la mete l de kote men li pa nan bagay sa. An de sa papa, ou ta mande la m poko pale l non menn. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen pa pi mal non gras a Dye, ou menm? M pa pi mal non. M ka ede w silvouplè? Wi ou ka ede m wi. Enfòmasyon m t ap mande w silvouplè si sa p ap deranje w. Sa p ap deranje m non, men ki enfòmasyon li ye la menm? Ok, ou pa konn kote yo vann chiko nan zòn nan? Tout zòn nan la yo chiko. Ou fèk vin nan zòn nan? Wi, m fèk vin nan zòn nan wi. Ah ok, kòman w ye? Non pa m se Catalina, e ou menm? M rele Woodjina. Dakò, m kontan rekonèt ou Woodjina. Wi, mwen tou. M ba dèyè chiko a. Enben ok, mèsi. Mwen papa avè m sot travay menn. M antre lakay la menn, m pa wè tifi m nan menn. Epi lè m soti, m ap soti m al achte yon bagay menn, kiyès m wè k ap vin ak tifi m nan menn? Yon ti bagay sal menn, k ap monte ak tifi m nan menn. Mennaj li menn? Mennaj li? A 14 an ti nèg la gen mennaj? Oh, ou pa janm konnen monchè ou di. T ap vann li m manje lajan an. Kòman vann li an menn? E kòb mwen an menm. Monchè, pa. Epi sa m mete l lekòl gwo kote baz. Pou l pa ranmase avèk. Pou l ranmase nenpòt ti bagay lari menn. Jan m wè eta bagay sa la ta tifi m nan menm. Monchè, se lè m ap mande l li di m se zanmi l, se yon kote l kwaze avè l. E tankou, kòman m ka di sa? Tankou li wè l deprime nan lari a, tris. Lè m mande sa l genyen, li di m se yon moun ki sot ofri l zam, li pa pran l. Men m pa kwè bagay sa non menn. Kòman sa? M pa kwè non menn. Nan yon timoun tou sal, y ap ba l zam pou l ba l lajan, l pa t ap pran l menn. Non, pa kouri di sa non monchè. Jan w te wè l t ap vin a pitit ou a, ou ka wè pye l sal, li ap mache, li ap mache. M p ap ba w manti baz. M souke manzè, m souke l nan lari a wi. M souke l. Kòman, nan lari a ou souke l? Wi. Oh. Se dezyèm souke a menn l ap di m konsa, a papa, an atandan n al pale menn, lè m wè sa touche kè m menn epi m antre anndan m al pale avè l. Alèz monchè, ou wè l pa bèl fi nan lari w ap souke timoun nan menn. Vye imaj. Konsèy m bezwen menn, bat sa pou m fè menn. Senpleman brother, kot piti a rete? M pa al pran piti a met lakay la menn. Ou tande l nan, talè tande ti fi m nan 14 ans gwòs li menn li pa t ap bon mwen. Bagay konsa, bagay konsa pale la. Timoun lari li ye menn. Pa fè sa monchè, timoun lari li ye. E si w konn ti pitit la, ou konnen? M pa konnen, m pa t ap vin kote w monchè. Se kote w m vini ban mwen konsèy monchè. Brother sa m ka di w menn, kòm se nan blòk la misye rete, mennen ankèt toujou menn, mande. Kote sa se ti bwa 10 m tande yo di rele. Ti bwa 10? M pa konn non sa non. Antouka papa m vin kote w menn mande w konsèy menn sa pou m fè menn. Brother, sa pou fè menn? So, se ok, se nan lari l jwenn li, se ede w ka ede l, ede l. Mennen ankèt anvan, fè yon bagay pou li. Èske w konprann sa m di w la? So, ne pa minimize l, jan w wè l la, kòmsi fason w wè l, pa pran l konsa. Wi, ok menn. Mennen ankèt toujou. Mande nan zòn nan, se rekonèt li menn epi. Men m vle fè yon bagay serye pou li menn. Dèfwa timoun nan konn gen figi inosan papa, poutan papa, gwo chimè li ye. M pa vle vin kraze kay mwen. Sa ladann tou, men sèlman men pa kòmsi twò minimize l, men sa w konnen. Timoun ou ka gen lè kay pitit ou a tou, ou konn sa m di w la? So, jere sa. Ou konprann? Ok bro. E pa gen pwoblèm non men, anba m prale, kote w ap fè ou menm? Mwen, m tou desann. Ann al non men, m pral di w yon bagay men. Yes sir. Bonsoir. Mèsi. Bon, e pa e lè w te retounen vin chita ankò? Ah, papa w ban m gwo desepsyon. Menm si m ta vle antre, mwen pa t ap ka antre. Men m pale avè l pou ou wi, li di l ap ede w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men avan tou, li di l pral mennen ankèt sou ou pou l wè ki jan de moun ou ye, pou l ka ede w. Ok, mèsi, mwen konte sou ou. Ebyen ok, m p ap ka rete non, m ale. Ou konn papa m on nèg ki tchak li ye, m p ap ka rete fò m ale. Yo Peter sak pase menm? Ah ou konnen menn, nèg la n poze menn, sak regle? Oh ah m poze, ah ou pa vin nan baz la menm? Ah ou konnen nèg pa gen tan menn, ou konn bagay yo. Oh menm lè w pa gen tan menn, menm lè w pa gen tan, fon ti pase la kanmenm monchè. Ey sak pase, banm nouvèl nèg yo, sak regle menn? Ah Yo, Young B kap bay pwoblèm baz. Young B, Young B, Young B, m pa wè Chyen an, chyen an. Young B chyen an monchè. Talè pale m de misye plis menn, sak pase? Misye kap bay pwoblèm monchè. Sa w misye ap pede fè menn? Mache prete rad blòdè menn pou l al frape pitit malerèz yo deyò a menn. Young B wi menn. Oh bon m di w menn. Chyen an menn monchè. Misye k nan nivo sa? Ah. Misye pa moun menm menm. M pa renmen jès misye ap fè yo menm menm. Misye pa posede anyen menm pou vi l menn. Misye rive nan yon etap menm, menm boksè l prete menn. Misye je de vis sa yo l ap mennen pou mwen yo m konsa menn. Sa k pase, sa w genyen? M pou kò m wi menn. Ah manti, ou pa pou kò w vre monchè. Kote m ap pale w de yon nèg konsa w di w pou kò w? Yon nèg sèlman depi w ba l frèch sèlman epi fanm vide sou ou an. Ou serye de sa w di a wi menn? Oh oh! Men vin nan baz vin kot chyen an monchè pou pale de sa nèg la monchè. Apre sa papa, menm si nèg la pral fè byen mwen men fò n pale nou mesye. Jan de vi sa pa bon non. Yon bebe? Se pa sa men, nèg la e nan baz la li ansanm avè nou, fò n ka pale l menn. Ou ka panse jodi a l ap fè deblozay sou pitit moun yo baz, men gon lè k ap rive, kama ap tounen nan dèyè l wi. Non y ap manje l. Sa e pa l la, a e kè l. E mwen y ap manje a, y ap manje l. Antouka papa m pa anvi kriye menn. Apre sa m pap twò rete non men n ap lage kot w ap fè la. M pap twò rete tou non paske m gon frè m depi m tou piti m leve ansanm a misye. M pral kot misye la, n a gentan pale sou sa tande. Eben ok men, sa k pase, m ap tou lage tou, m p ap rete non men. Oh, m ap moute la. Eben ok. N ap jere, e kot misye m pral la? Eben ok, n ap jere sa. N ap pale. Yeah, yeah. Yo, pa bliye jere bagay la pou mwen non. Non, m ap jere sa pou ou. Eben ok bro. Yeah, yeah. Yo, sa bèl, sa bèl. 75 goud. Yo, cheri, eskize. Ou te oblije frape m? Wi, eskize. Men sa gen menm ke w ap pale pou kò w la, cheri, sa gen la? Non, m pa renmen w, ou ka fè m fè kòlè. Kè non m pa renmen w? Ou pa menm konnen mwen pou mwen pa renmen w. Ki gason se gason menm? Pa menm cheri. Nou tout se menm, bagay la diferans. Men kisa fè w la ki fè w mete m nan yon do a? Ah! Baby, baby, sou souple, m pa la. M pa la menm. Sa gen la menm? Sa gen la Bondye papa, sa gen la cheri? Ou bezwen konn sa m genyen? Wi cheri. Mè wi, ou kite Mando vin tèktègèdèk nan telefòn. Ban m di w yon bagay, konbyen fwa pou m di w jenn fanm sa isi k ap travay la pou voye l ale? Jenn fanm nan fè yon manje sale la yè. Menm nyès ou pa manje non. M pa wè manje a te gen anyen. Ou gen rezon pou di manje a pa gen anyen. Ou konn sa k fè w di sa? Se dlo ravèt ou te konn abitye bwè anba dra yo, se sa k fè w pa wè manje a gen anyen. Lè m konn prepare pou ou, e konsa w konn ap manje kounye a? Non, manje madanm mwen ap toujou gen yon gran diferans ke pa madanm mwen. Ou konnen bonbòn se yon bagay ki danjere, pa vre? Fi a sèvi m nan foul nan telefòn. Cheri ban m di w. Epi tou, li p ap kouvri kabann prensès la. Men, m panse se ou ki fanm kay cheri. Konbyen fwa pa jou pou douch la lave? L ap lave douch chak 8 jou. M panse kay la ase laj. Ban m di w, apa w pran pou li? Sa w vle m fè w la kounya a? M pa di w m pa vle l la, ou wè si ou pa voye manzè ale, mwen m ap fè devwa pa m. M ap tann repons ou. Gen youn ki gen l ap fè l pase mizè Bondye. Bèl bote tankou w. Se Bondye ta ban m chans pou m gen yon ok, men si l pa ban mwen tou, m pa ka fòse non lavi. Men sa w genyen menm cheri, si m ka ede w m ap ede w wi. Ou anvi konnen? Ou si ke w anvi konnen? Ok. Anfèt, gen yon mesye m nan kay ansanm avè l. N ap viv lontan ansanm, nou gentan gen pitit. Mesye a rete jodi a l parèt, li di m l ap fè kè m kontan. Mwen menm m konn se bon bagay. M gentan ap souri ba li pou m mande sa k genyen. E lè a, mesye a pa wè sa pou l lonje ban mwen. Li lonje 75 goud ban mwen. Tèlman sezi. Mesye a serye ditou monchè 75 goud. Pou m al fè mache pou m fè manje. Ki manje? Oh, li menm ki konnen. Mesye, bagay sa pa serye menm non mesye. M tèlman sezi. Wè lavi mesye. M frape l nan fwèt li jamè tèlman m sezi. Ay m pa ta janm panse sa. Mwen m bezwen fanm pou fè manje pou mwen menn epi l pa 75 goud. Pandan mwen menm talè a yon ti manje sou fè mwen m pase 1000 dola pou li. Lavi. Bon, non pa m se yon bebe cheri mwen cheri. Bienska. Bienska, waw. Ou gon non zanj baby. Zanj? Oh, ma chérie, sa yo pou m di pou sou latè. Sa yo pou m di menm. Ay, m pa menm vle pase la non. Ou ede m pi fòse wi. Sa pa ta pou pwoblèm nan fè jèn menm non. M pa pwoblèm. Ban m mete. Anyway, Bienska. Nou tou ekri wi. Ah, ok, dakò. Kòman non an se? Yon gou de chyen. Yon gou de chyen. Ok. E, m pap kenbe w twòp non. M pral fè yon bagay la. Yon lòt fwa, m ap text ou pita. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa dakò pa Ok, bye bye. satisfè bebe? Wi. An pasan, cheri m nan, ou genlè pa janm rele papi? Non, m pa rele papa m non. Fò w pale avèk moun yo wi, ok bebe, yo a yo vini, bagay sa yo. Bonswa cheri, kòman w ye la? Anfòm e ou menm? M pa pli mal non. Ok, ou mèt al repoze w nan chanm ou bebe epi apresa m ap pale avè w, dakò? Dakò.